250 goud pou fè yon manje ban mwen, w ap vin ban mwen yon diri kola a pwa, w ap vin mete yon ti pwason bagay sou li. Mwen menm, non, e pa ki sa l ye la? Li mechan, ou mechan. Ah, 250 goud ka fè manje? Sa li pa ka fè manje an? Sa li pa ka fè manje an? Oh, oh. Bon, mwen menm ki te renmen avèk Yaya, m ba Yaya 100 goud, li ban mwen lanbi. Li ban mwen ji kole ladan l, e yon gato pòmdesè li ban mwen. M pa bay konn afè w. M pa bay konn afè w, lè nou gen gason pou nou aprann jere l. Pou m ba w gwo 250 goud nan yon peyi di konsa, m ba w 250 goud, kounye a pou m gade se sa w vin ban m pou m manje. Mwen m pa nan radòt konsa mwen menm. M pa nan radòt konsa. Kòm w ap pale de Yaya, mwen t al jwenn Yaya w la. Wi, m al jwenn li menm, m al jwenn li menm. Non, se vre. Li pa posib non, li pa posib. Se pa sa, lè w gen yon moun fò w aprann jere l, se pou w aprann jere l. Gwo 250 goud nan men w nan yon peyi konsa la. Eh, m konn desann anba lavil la, 20 goud manje wi. E pa m gen yon bri anlè a, sa k la? Kisa? Li konnen sa w ap di m nan la. E pa kesyon vòlè, se moun ki gen bon kè. Yo gen bon kè, li fè manje a pou. Wi, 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 m deside viv ansanm avè w, ou menm se pou eseye konprann mwen tou. Paske mwen menm, m pa ka depanse tout kòb sa pou m manje. Bonswa, bonswa. Bonswa, bonswa, vwazin. Vwazin, sa w gen w ap pale anpil konsa, vwazin? Sa w gen avèk madanm nan la ki fè w ap pale anpil konsa? Bon, pa di m fè w malonèt non, men èske w fè twalèt de bò deja? Paske nou menm Ayisyen, se yon bagay m pa ka konprann nou menm. Nou pa fè twalèt de bò non. Bouch nou pa poko menm gwosè. Depi nou tande yon bagay ka yon moun, fò n ap vin fè tripotay. Pa di m fè w malonèt non, men, non, m pa kwè sa m ap regle a madanm nan, m pa kwè sa gade w. Ok, m ap sèlman mande w al fè twalèt de bò, silvouplè. Dakò? Al fè twalèt de bò. Enben, de rien, ma chère, de rien. De rien. Ou pran la.